konn sa w ap andire, men simonte l an silans. Just fè tan konfyans, chache pasyans, chache andirans. Li pa pwoblèm si w gen pwoblèm, ou gen pwoblèm lè w gen. Tout va bien, se avèk mòso sa n ap kòmanse show jodi an. Ou konnen deja se show sa k rantre lakay ou, se It's On Show. Se yon show ki anime pa 2 moun, se mwen menm Jeff François e Zocash. Ebyen jodi a ankò yon fwa nou prezan pou nou pote yon bèl show ba ou, anpil animasyon. E jan nou konn di l tout tan, show sa se yon show 50-50, e 50% e divèsyon e 50% de bòn enfòmasyon e fòmasyon. Ebyen jodi a ankò nou pral fè yon bèl show ansanm kote ke tout moun yo get ready pou nou al fè sa nou pral fè la. Sa k gen la Zocash brother? Poze poze frè pa m. E sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye? Ankò yon fwa, e n ap di ou mèsi dèske ou ba nou ti tan sa, dèske ou ankouraje nou avèk vizyonaj ou. Mèsi ankò dèske e ou chwazi sipòte nou. E n ap di tout moun e byenveni. E jan Jeff sot di l lan la, jodi a la nou vin enjoy avèk e Wendy, tout va bien. Bèl show. Bèl show. Gen pwoblèm lè w gen pwoblèm pou pwoblèm ki pa depann de ou, kite ba w pwoblèm. Pa chache pwoblèm met sou pwoblèm ou, ou pa t kreye pwoblèm, kite pwoblèm jere pwoblèm ni. Gad pwoblèm yo avan w bay tèt ou pwoblèm, konn gen pwoblèm ou ka rezoud men gen pwoblèm. Nan lavi nou tout gen pwoblèm e men mizik sa se yon rapèl pou kenbe lafwa w, kenbe tèt ou dwat epi pa kite pawòl moun ap di ni soufrans jodi a pou fè w debousole oubyen pou fè w dekouraje. Ebyen gen pwoblèm pase pwoblèm, gen pwoblèm ki pa pwoblèm ou jan mizik lan di l la. Wi, misye fè yon bèl rale mennen vini, jan nou kapab di, si nou ka pèmèt tèt nou di l konsa. Misye fè w konprann, gen anpil moun ki gen pwoblèm, se paske yo pran pwoblèm moun met sou pwoblèm pa yo menm. Yes, alèz, alèz. Jodi a la, jan nou sot di la, nou pral fè yon bèl show, yon bèl show kote ke nou wè e Wendy ki ba nou yon tèks. Nou pral pale de li, vrèman nou pral chwazi omwen 3 fraz, jan nou toujou di l la, pou nou pale de li, pou nou fè w santi l yon lòt jan, pou nou fè w, si w pa t konprann li, pou nou moutre w. Paske a lèd de 3 oubyen 3 mo oubyen kèlke mo, 3 fraz nou ka chwazi an, e m panse ke ou ka pral mye konprann mizik lan e tèks lan. Rezoud men gen pwoblèm ki pa pwoblèm ou. Pa fokis sou pase w, pase w se kiyès ou te ye. Aprann de erè w pou w ka konnen kiyès pou kreye. Jodi an ou ka wè nou yon ti jan relax, menm jan avèk mizik lan, nou tou hot wi, nou tou trè hardcore. Men jodi an la nou vle fè l cool, paske jan n sot di an nou gon mizik ki ba nou pou n panse, yon mizik Wendyy ba nou pou n panse, pou nou wè kijan konjonkti lan ye. Lè m di konjonkti, m vle pale de konjonkti ekonomik oubyen yon pwoblèm kèlkonk yon moun genyen. Ou wè sa m di w lan? Kidonk, m panse ke jodi an la, se yon bon moman pou nou fè refleksyon ansanm avè w, pou n di w kijan bagay yo ye, man. Alèz, jan w di an la, jodi an la, mizik jodi an la, se pa yon mizik vibe, se pa yon mizik trip, se yon mizik ki envite tout moun a reflechi. Se yon mizik kote ki envite tout moun wè pwoblèm sa w ap travèse kounye a la nan yon lòt ang. Ou wè sa m vle di w la, bro? Kidonk, ankò yon fwa, menm si w wè nou chill, menm si w wè nou bagay, se paske n ap enjoy, n ap savoure chak grenn pawòl ki nan mizik sa a. Wendyy, tout va bien, bèl tèks e bèl mesaj. E m espere ke nou ap enjoy li jan mwen menm avèk Jeff ap enjoy li la, man. Alèz. Pa pran desizyon k pa desizyon, chak moun ap viv vi pa yo. Fò n di w byen, chak doulè gen limit yo. Pa koute kras moun ki vle fè w fè sa ke w pa anvi fè. Paske lavi an, chak moun gen moman pa yo, chak moun gen tan pa yo pou avanse a sa w vle fè. Men si ke w rete kwè ke ou wè, pa egzanp, entèl ap mennen, lòt la ap mennen, ou vle fè menm jan avè l tou, ou pa tann pa w la, jis sa m ka di w sèlman, travay di, rete fokis, kwè nan tèt ou, epi w ap abouti a sa w vle fè a. Youn nan bagay ke m vrèman renmen nan tèks la, youn nan bagay, m te kwè nan kòmansman mizik lan, Wendyy trete yon bagay ke jeneralman nou jwenn kay moun nwa ki se le syndrome du sauveur. Pou moun ki pa konprann sa sa vle di, se yon jan, men m ka di se yon maladi ke le pli souvan ou jwenn li kay nwa kote moun nan konn gen pwoblèm pa l. Li poko ka fin rezoud pwoblèm pa l la, men li vle rezoud pwoblèm pa lòt moun. Wi, wi. Kidonk, ban m pran egzanp byen senp avè w. Gen de dyaspora la, anfèt, gen de moun la k ap viv nan dyaspora la. Li konn poko gen kòb pou l fin peye tout bil li pou l rive nan fen mwa, tandiske men, l ap okipe moun Ayiti men. Yeah, man. Èske sa m vle di w la, bro? Dèfwa. E sa ki rele sendwòm di sovè la, wi, men li vle sove tout moun, men. Wi, dèfwa tou, moun nan konn pa genyen, papa, si w ap pale ka dyaspora, moun nan pa genyen, men, pou li vrèman, take care bil li, men li pa gen kè pou l ap fonksyone, omwen li gen yon ti frè, yon ti kouzin, yon ti zanmi anba pou l ap voye jere l, ou konprann? Enben, se poutèt sa m di w se yon bagay jeneralman ou jwenn kay moun nwa ki se le syndrome du sauveur kote l ap difisil pou jwenn sa yon blan fè l pou ou. Èske, bon, sa gen deba wi bro. Sa gen deba, ok, pa gen deba, sa gen deba, ou konprann? Paske gen moun blan k ap soufri tou, ki ap kontwole lòt fanmi ke yo gen lòt kote tou. Wi. Ou konprann? Sa vle di ke li gen bon deba. Wi. Kite pèsòn deside pou ou kiyès ou dwe ye. Kite sa k ap di yo di e sa k ap pale yo pale. Sa yo panse pa defini w epi sa k pale yo prale. Depi gen manje, gen oksijèn, sèl moun ou bezwen se ou. Kite sa k ap vini yo vini e sa k prale. Misye di depi gen manje gen oksijèn. Yon sèl moun ou bezwen se ou. Ay gwo bagay misye ap di la. Misye pale fò nan mizik sa. Misye pale fò menn. Se sa m di w menn, chak rim nan mizik sa menn, pou mwen se yon envitasyon a refleksyon misye fè tout moun. Sa m di w la, misye di, kèt, ou wè sa w ap travèse a la, e li gen solisyon. E menm si l pa gen solisyon tou, se pa kraze tèt ou a ki pral fè w jwenn solisyon avèk sa w ap travèse a, bro. Alèz. Se figi moun yo gen, yo pa moun, pa okipe bèt yo. Pa met konfyans ou nan yo frè m, pa okipe trèt yo. Rete fokis, rete okipe, ap okipe. Mizik sa n ap tande a la, li sou dènye albòm Wendyy an ki titre 3. Yo pa kite pèsòn deside pou ou kiyès ou ye. Se yon albòm ki gen yon pakèt mizik ladan l, ki gen Ok, ki gen mizik sa w ap tande a la. Sa k ap pale yo pale, sa yo. Jodi a nou fè chwa de mizik sa pou nou bay opinyon nou sou li e pou nou fè moun yo wè l selon nou menm kòman nou wè l nou menm. Panse pa defini w epi sa k pale yo prale. Depi gen manje gen oksijèn, sèl moun ou bezwen se ou. Kite sa k ap vini yo vini e sa k prale yo ale. Relax. Relax. Yo, yo, ou wè Wendyy fè mizik la san refren menn. Wi. E nan plas relax la, misye te ka wè yon ti R&B, ou wè yon ti R&B ki t ap relax, ou wè nou mete yon vwa sou li, men nou panse bon, Wendyy se Wendyy, ou konprann, sa vle di ke li fè l konsa, epi tou chinwa yo renmen l tou menn. Depi chinwa, depi l rive sou chinwa, Wendyy toujou di se pou. Chinwa l ap travay menn. Depi chinwa valide l, li valide. Li valide. Depi chinwa valide l, li valide. Okipe w gen okipasyon, pa pèdi tan w okipe moun ki pa ka okipe tèt yo. Toujou kenbe tèt ou wo, fè an sòt ou pa janm pliye w. Si w nan pozisyon pou ede, make sure yo pa janm priye w. Sonje lòt moun men pa janm. Yo bro, kòman w wè mizik sa ou menm? Yo, m di w mizik la move, tèks la anraje. E youn nan bagay ankò mizik la pouse m a reflechi sou li, se ke ou konnen youn nan rezon oubyen youn nan koz depresyon avèk anksyete, se nan fason moun konsidere pwoblèm li genyen an. Gen de pafwa, pwoblèm nan konn tou zoulit konsa bro men. Tandiske moun nan lè l ap viv sitiyasyon an men li wè pwoblèm nan konsa men. Yo di tòg pa konn gen depresyon yo. Ou kwè l vre? Bliye w, paske y ap bliye w lè w vin Lè tòg la santi l mal, li panse, oh men m pa byen, depresyon k ap touye tòg wi. Wi men, tòg la di w men m pa nan sans mwen tande papa. Li pa nan sans mwen, depresyon wi brother. Tòg la pa ka kontwole sa non. Ou mouri y ap pwomèt ou yo p ap janm bliye w. Aksepte eprèv yo, fò pase nan fè nwa pou premye jou. Se pa limyè k pa gen sou ou, just kanpe a kontre jou. Fò konn pou kiyès ou konte, sou kiyès pou konte. Toujou sonje chak jou konte. M chwazi 3 fraz nan mizik sa ok ke map tande a e m ta renmen eksplike nou kontèks la kòman m konprann li men menm. Lanmò ap konte jou, fò sispann fè sousi, sinon w ap soufri souvan. Toujou kontinye souri, pwoblèm yo ap vini sou pe. Lache priz, pa nan fè sousye w, nan yon ti tan w ap soulaje. Jodi a li son soufrans, demen l ap posib soufri. Relax. Ok e ok e m ka di nou byen e premyè fraz ke mwen menm mwen nan tèks sa ke mwen menm m twouve ke e li atire m atansyon pou m fè yon ti pale sou li. E lè Wendy di konsa ke ou gen pwoblèm, lè ou gen pwoblèm pou pwoblèm ki pa depann de ou. E m twouve ke kontèks sa, kontèks li genyen selon mwen menm, Wendy ap pale de tandans moun ki genyen pou pote chay ki pa pou yo. Ok, gen anpil moun ki renmen pote chay ki pa pou yo. Pa egzanp, moun nan wè pwoblèm moun nan la, epi tou li di, ah, prèske jan w sot di an, moun k ap, Wi, men, sendwòm di sovè la, jisteman, men, k ap pote chay ki pa pou li menm. Wi, men. Konprann? Sa vle di ke, misye, Wendyy montre diferans ant pwoblèm ou dwe jere ak sa ou dwe kite ale. Wè, fraz sa a, fraz sa a vrèman fò m di nou byen, se yon fraz ki frape anpil paske l atake sa k rele konsèp enkyetid. Kote ke Wendyy ap antre nan konsyans nou, l ap fè nou wè yon ta de choz ke nou pa wè petèt. Nou ap fè l chak jou, nou pa wè l, nou pa wè l vre. Oubyen moun nan pa prete atansyon ansanm avè l. Moun nan pa prete atansyon ansanm avè l, brother. Wi, man. Jeff François Zocash, nou la. Gen pwoblèm, ou gen pwoblèm, lè w gen pwoblèm, pou pwoblèm ki pa depann de ou, kite ba w pwoblèm. Pa chache pwoblèm, met sou pwoblèm ou. Ou pa t kreye pwoblèm, kite pwoblèm jere pwoblèm li. Gad pwoblèm yo avan w bay tèt ou pwoblèm. Konn gen pwoblèm ou ka rezoud, men gen pwoblèm ki pa pwoblèm. Pa fokis sou pase w, pase w se kiyès ou te ye. Aprann veye vè w pou w ka konnen ki. Tande byen wi mezanmi mizik lan, tande byen wi tèks lan, tande byen jan Wendyy ap pale avè nou, son mesaj misye ap pase la. Tande sa Wendyy di w, tande sa Wendyy di w, e gade pwoblèm nan avan w bay tèt ou pwoblèm, gen pwoblèm ou ka rezoud, e gen men gen pwoblèm ki men gen pwoblèm ki pa pwoblèm ou bro. Kidonk men E fòk nou bat pou nou toujou bat pou nou gen metriz sou bagay yo. Wè sa m di w la, gen seri de evènman ki ap pase nan lavi nou. Menm ke lè moman sa yo ap pase, gen seri de, e m ka di self control nou pa vrèman genyen. Men m panse avèk mizik sa, e gen de bagay w ap travèse kèt, l ap fè w wè bagay yo yon lòt ang. Alèz. Pa pran desizyon, pa desizyon. Chak moun ap viv vi pa yo, pa kite pèsòn deside pou ou kiyès ou dwe ye. Kite sa k ap di yo di e sa k ap pale yo pale, sa yo panse pa defini. Dezyèm fraz ke nou chwazi pou ou, epi nou pral ba w kontèks li. Epi sa k pale yo pale, depi gen danje gen oksijèn, sèl moun ou. Pa pran desizyon ki pa desizyon w. Kanpe dèyè desizyon w. Gwo koze wi Zocash. Wendyy pale bèl, Wendyy pale bèl. Misye pale beautiful wi men. Pran desizyon ki pa desizyon w, kanpe dèyè desizyon w. Nan kontèks misye, kontèks e fraz sa, e nan pati sa li ap ankouraje endepandans nou. L ap ankouraje endepandans nou panse ak responsabilite nou. Ou wè sa m di w lan? Misye ap ankouraje endepandans nou ak panse responsabilite nou dwe genyen. Li montre nou ke lavi Ou dwe pran pozisyon w pou kont ou, pa kite moun gide w. Ou konprann? Pa kite moun gide w brother. Pran just ou granmoun, ou pran yon desizyon kanpe dèyè l. Ok, se sa misye ap aprann nou nan tèks sa. E pa pran desizyon ki pa desizyon. Non, non. Pa kite lòt moun deside pou nou kanmenn. Jamè, pa janm kite lòt moun deside pou ou. Ou konprann? Gen seri de bagay k ap pase nan antouraj ou. E gen de pafwa, desizyon ki ap pi saj la se ret kanpe lwen gade. Alèz. Pa pran chay lòt moun met sou do w, e pandan ke ou pa ka jere chay pa w menm. Yeah, epi tou pa pè, pa pè viv avèk konsekans. Desizyon sa yo. Desizyon sa yo ap vini an. Desizyon sa yo. Desizyon w ap pran, pa pè viv avèk konsekans yo ki gen pou vini yo menm. Ou konprann? Ou konprann non? Sa misye fè yon apèl a matirite. Misye fè yon apèl a matirite emosyonèl brother. E de fè. Wè apèl a matirite emosyonèl sa, misye fè yon apèl a matirite emosyonèl pou l fè w konnen lè w pran yon desizyon, kanpe dèyè l. Defann li, defann pozisyon w. Alèz wi. N ap kontinye? N ap frape alèz. Alèz, alèz. Nou di, jodi a nou trè relax, se paske se yon emisyon trè cool li ye, paske se pa yon emisyon hardcore, jan nou konn fè a, oubyen pou n ap, Jodi a nou trè cool, nou trè relax, ou konprann sa m di w lan, e n ap pase suavemente. Ou fin pale. Se yon emisyon kote n ap envite moun yo a la réflexion. Justement. E pran desizyon k ap toujou bat pou pran desizyon k ap bon pou ou. E avan w fè moun plezi. Ou wè sa m di w la? Justement, jan ke nou sot di talè a, desizyon yo toujou konn gen, desizyon yo toujou konn gen konsekans yo. Men kanpe dèyè sa w fè a. Wi. E toujou bat, bat nan pi fò desizyon w ap gen pou pran nan lavi w yo, se desizyon k ap bon pou ou. Pa pran desizyon pou fè moun plezi. Justement. Se figi moun yo gen, yo pa moun, pa okipe bèt yo. Pa met konfyans ou nan yon frè, pa okipe trèt yo. Sonje lòt moun men pa janm bliye w. Paske y ap bliye w lè w vivan e lè w mouri y ap pwomèt ou yo p ap janm bliye w. Aksepte. Yo, gad pawòl sa move wi. Y ap bliye w lè w vivan e y ap e lè w mouri y ap pwomèt ou yo p ap janm bliye w. E an reyalite brother, si lè w vivan yo bliye w, e lè w mouri menm bro. Pi mal monchè. Yo Wendy, chapo. Konprann bèl tèks, bon chinwa yo gen bagay nan men yo. Konprann, mwen m pa chinwa non. Èske w konprann? Paske mizik ayisyèn devan. E sa l ye. Se yon melomàn fou. E sa nou ye. Sa n ap fè pou Wendyy la, n ap fè l pou tout moun, tout atis ayisyen nèt. Aksepte eprèv yo fòk pase nan fè nwa pou premye jou se pa limyè k pa gen sou ou just kanpe a kontre jou. Wa tande yon bagay serye misye di la, fò w pase nan fè nwa pou kontre jou. Gen de se e sou bagay sa tou m ap envite anpil moun tou gen seri de bagay w ap travèse nan lavi w Just rete focus. Mete plis disiplin epi pi devan wap konprann poukisa e moman fè nwa sa yo te rive nan lavi w man. Yes, men sa se sa w di a e sa menm e pou m fè swit avèk sa w di a, se yon liy ki trè powetik nan mizik la menm. Jan misye pale a se yon liy ki trè powetik nan mizik la, li sèvi kòm yon metafò sou rezilyans. Li sèvi kòm metafò sou rezilyans. Ou wè sa m di w la? Ou dwe asepte doulè w, difikilte, ak tan fè nwa yo bro. Pa gen le chwa. Fòk ou pase pa la. Fòk ou pase pa la. Paske sa se son si o si. Si o si bro. Fòk ou pase pa la men. Si o si, pa gen manti nan sa. Jou, fò konnen pou kiyès ou konte, sou kiyès pou konte. Toujou sonje chak jou konte, koz lanmò ap konte jou. Fò sispann fè sousi, si nou ap soufri souvan. Toujou kontinye souri, pwoblèm yo ap vini sou pe, mache tris pa lapè sousye. Si nou ta pran pou n pran tout tèks la menn pou n ap pale de li, monchè emisyon sa m pa konn konbyen tan l t ap ye non menn paske chak tèks la menn, chak fraz nou pran, pou nou li gon kontèks menn pou n ta pale men kijan n wè l, men kijan nou konprann li nou menm, men kijan l rive sou nou, yo nou pa t ap ko fini non bro. Non, e sa m di w, Wendyy fè yon travay serye nan mizik la. Serye monchè. E Wendyy montre tou li pa sèlman bagay pou bay bagay pou bout anba men li bay bagay pou moun reflechi. Men kounya la gon bagay, gon Wendyy gon bagay lakay li, gen lè se CEO a k ap travay, gen de lè se traka. Men mizik sa se pa traka non. Sa e CEO wi. Wi. Ou konprann? Alèz wi. Ou byen pale. Oh monchè sa e dous e cho. Wi. E dous e cho. Lè traka e bout e pa e traka e dezòd ok a wi. E degal manko. Oh monchè traka e degal manko. Nan yon ti tan w ap soulaje. Jodi a li son soufrans, demen l ap posib soufri. Relax. Mwen panse ke ti rale sa nou fè sou mizik lan li ka fè w konprann yon lòt fason. E an rezime nou ka di w ke mizik lan se yon mesaj enspirasyon ak fòs enteryè. Ok, li ankouraje moun kenbe pasyans, rete konsyan de valè w. Ok, rete konsyan de valè w. Sa son gwo bagay li ye wi. Ou konprann se rezime jan m konprann li, jan nou konprann li n ap di w la. Ok, pa kite pwoblèm oswa opinyon lòt moun detèmine lavi w. Pran desizyon pou ou. Ok, epi tou atis la raple menm ke gen soufrans yo e rete tèt frèt. Paske jisteman rete tèt frèt paske e depi w vreman wè kote w prale a se ou k ap mennen tèt ou fokis ou konn sa w ap fè a l ap jou kanmenm. Kidonk an rezime se konsa nou te konprann tèks Wendyy an, nou esplike w li jan nou te konprann li an. Mwen kwè ke si w pa t twò konprann li l ap ba w limyè. Men byenke se yon tèks tou ki vreman esplisit tou. Men gen kontèks lan tou e jan atis lan ekri an ke nou ka fè moun yo wè selon nou menm jan nou konprann li. Jodi a la nou te bezwen fè jisteman yon ti moman de refleksyon, e jèn yo ki ap panse, ki gon bagay y ap fè yo santi ke lavi ka fini pou yo, e vreman ke yo dekouraje, epi tou pandan ke yo pa gen anyen nan men yo, yo preokipe yo preokipe yo de pwoblèm lòt moun, yon paran, vrèman vre, m konprann sa, kòmsi ke si w gen manman w, papa w, frè w, sè w k ap soufri, ou poko ka fè anyen pou yo, w ap preokipe vre de pwoblèm yo. Men ou menm aprann sa, rezoud pwoblèm pa w la avan. Depi w pa ka rezoud pwoblèm pa w la, ou poko ka ede moun. Depi w poko rezoud pwoblèm ou, kòman w pral fè ede moun? Rezoud pwoblèm pa w la avan. Dèfwa l di wi. Pou w gade ou gon moun ki pwòch ou k ap soufri, ou oblije envesti nan tèt ou. W ap gad moun nan k ap soufri, men sonje sa, lè w envesti nan tèt ou a, se pou ou w ap ka ede moun sa demen. Ou konprann? Men lè w pa gen anyen nan men w, ou pa gen anyen nan tèt ou, ou pa envesti, ou pa fè anyen, mwen kwè ke ou p ap ka ede moun. Pwoblèm yo rete, ou gen pwoblèm yo pandan w ap gade moun ki ou renmen, ki chè pou ou, ki avèk pwoblèm tou. M sonje, pandan w di sa tou, m sonje gen yon atis franse ki pale de sa tou. Misye gen youn, misye gen yon mizik, e li di ladan, Comment je peux aider les pauvres si je reste pauvre moi-même? M panse se Youssoupha ki di sa nan yon mizik. E m panse se de mesaj ki envite moun a reflechi, a di, a pran de desizyon ki ap bon pou ou. Menm si, pa konnen moun ki pwòch ou a ap soufri la, meyè desizyon ou ka fè kounye a la, se bat pou met tèt ou alabri, pou ka ede moun sa demen, paske si ou nan petren, moun nan nan petren tou, la, nou vin gen doub pwoblèm menm. Jisteman. Ou wè sa m di w la? E ann pran le ka, pa egzanp, yon moun ki nan dyaspora la, pou ekis rezon, li chwazi blo tèt li pou l ede yon moun Ayiti. Se vre, li fè yon bon chwa sur le moment. Men apre sa, li menm, li vin met tèt li nan pwoblèm. Imajine si pa egzanp, nèg la li potko peye kay li, li potko peye bil machin, li potko peye anyen, li voye tout kòb la Ayiti. Li met moun yo Ayiti alèz pou yon ti tan, men li menm, li met tèt li nan pwoblèm. Y ap vin mete l deyò nan kay la. Paske nan peyi etranje, yo pa tann moun menm. Non men, règ jwèt la, se rezoud pwoblèm pa w avan. Epi jere moun aprè. Se sou nòt sa a. N ap di w mèsi dèske ou te prete nou ti atansyon, mèsi dèske ou te ban n love la, mèsi dèske ou te j'aime, mèsi dèske ou te pataje, mèsi dèske ou te voye link sa bay yon zanmi w, e mèsi pou tout moun k ap sipòte nou. An gwo, se sa menm. Yeah. Medam e mesye, mèsi anpil paske w te ret branche. N ap ba w randevou pou yon lòt show ki pi move ke sa, ki pi bèl ke sa, men pa bliye, show sa, al gade l epi tou panse avèk lavi w. Tchaw tout moun. Tout moun souri, movie slow. It's on show, everybody know.